4200 dola Child Tax Credit Payment lan, n ap fè yon update pou ane 2023 ki pral vini an la. E nou konnen nou nan fen yon ane e egalman nou konnen demen si Dye ve, 8 novanm, jodi an pratikman, ann di jodi an pratikman ki se 8 novanm, se yon kesyon midterm k ap pale nan kesyon eleksyon k ap genyen pou ranplase yon pakèt eli nan peyi an la. Ann pale pli patikilyèman pou dyaspora yo k ap viv nan Ozetazini. Ann ale pou nou di w 4200 dola sa li ekstrèmeman enpòtan pou anpil paran, li ekstrèmman enpòtan tou pou ke timoun yo rete en dehors de la pauvreté. 4200 dola. Nou pral pale byen rapid pou nou di w ke o dènye vèsman ki sot bay lan la, yo pèmèt, sa vle di e taks ki te ranpli pou ane 2022 an, pou, men lòske yo konsidere pou ane 2022 an, se travay ou te travay pou ane 2021 ki ekstrèmeman enpòtan. Genyen 61 milyon timoun ki resevwa lajan. Paran sa, par l'intermédiaire de paran yo. Paran yo resevwa lajan pou timoun yo. Yo evalye avèk 61 milyon de dola. Men, sitiyasyon sa yo, Child Tax Credit Report la, 4200 dola sa, li ekstrèmeman enpòtan e anpil fwa li pèmèt de diskisyon vrèman entans nan chanm Sena ameriken an e egalman nan chanm reprezantatif la, chanm depite an, si n ap di l, si nou vle di l konsa. Toudabò, n ap pale de rechèch syantifik ki fèt nan Columbia University. Pou nou di w ke The Center of Poverty, Sant de povrete nan Columbia University, te di yo fon rechèch e yo wè ke credit, Child Tax Credit Report la, sa vle di lajan leta bay paran yo pou timoun sa yo chak ane an, li ekstrèmeman enpòtan, li ede 3,7 milyon timoun sòti nan povrete. Sa vle di, 4200 dola sa, li ekstrèmeman enpòtan, se pou sa demokrat yo la ap travay du bec et des ongles pou ke yo kapab rebalanse l ankò, paske tou dènyèman la, bagay sa te yon ti jan sòti pa rapò ansanm avèk gouvèneman e pouvwa repibliken an, yo te an majorite, yo te parèt yon jan e frape e pwosesis sa anpil. Dezyèmman, nou fin fè konsiderasyon Columbia University an rechèch ke yo fè. Dezyèmman, gen yon lòt rechèch ki fèt pa Census Data, Census Data. Census sa, sa vle di ke resansman, enfòmasyon yo mande yon ansanm de moun. Yo konfime ke Child Tax Credit Report la, 4200 dola sa ke y ap goumen pou yo kapab bay chak paran, pou chak grenn timoun, e y ap li redwi povrete a. Census Data Center konfime ke li redwi povrete timoun sa a 40 pousan. Sa vle di timoun sa a gen 40 pousan chans pou l pa tonbe nan povrete si e sèlman si leta peye 4200 dola sa pandan paran an ap fil taks, ki ekstrèmeman enpòtan sitou pou moun ki manke mwayen yo, moun ki non sèlman manke mwayen yo oubyen moun ki pa gen mwayen ditou, kidonk moun ki p ap travay yo. E sitiyasyon sa a te pèmèt ke lòske rechèch sa yo fèt, odela de konsyans pou ede moun e speaker, House Speaker an ye, e gen ye, sa vle di, dam sa ki rele Nancy Pelosi, li menm ki House Speaker, Speaker of the House, sa vle di, se twazyèm pèsonalite politik ki genyen Ozetazini, sa vle di, apre prezidan, vis prezidan, se Speaker of the House. Sa vle di, si 2 moun sa yo mouri, prezidan, vis prezidan mouri, kounye a la, moun ki kalifye dofis pou vin prezidan peyi Etazini, se Speaker of the House, Nancy Pelosi. Li parèt te trè konsyan de sitiyasyon epi li adrese li ap goumen ansanm avèk rès moun ki la yo ann atandan ke chanm Sena avèk chanm reprezantativ yo jwenn aprè midterm election nan la pou yo kapab ranfòse oubyen ranplase evantyèlman moun k ap pèdi yo nan mwa de janvye k ap vin la, y ap kouri pou yo wè si yo ka fè yon bagay byen rapid avan moun sa yo rantre. De ce fait, lòske nou kontinye pou nou wè, repibliken yo tou, yo pa dakò ansanm avèk jis bay paran yo 4200 dola e pou tax credit la. Ann ale pou nou kapab pataje ansanm avè w kisa yo menm yo ekri. Paske se des enfòmasyon up to date ki pase nan moman sa a la. Sa vle di, yè, e lendi, mardi, apèn tonbe semèn sa a. Donk, yo ankouraje moun yo, yo pa dakò ansanm avèk jis bay moun yo lajan. Paske, pou repibliken yo, sitiyasyon sa a koz anpil moun pa vle fè efò pou yo al travay. Lòske moun yo nan sitiyasyon y ap plede resevwa lajan pa rapò avèk gouvèneman k ap distribye lajan, moun sa yo pa ankouraje pou y al travay, k ap mete ekonomi peyi a an feblès, paske ap manke genyen distribisyon, moun ap manke peye taks, e ensi de swit. Paske mwens moun ki travay ap genyen asyèt fiskal lan ap diminye pa rapò ansanm avèk lajan k ta dwe rantre. Men, e lòske n ap gade nan menm sitiyasyon sa a, paske repibliken yo, majorite ladan yo pa dakò avèk sitiyasyon sa a ditou, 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 ditou. Men kounye a, lidè repibliken yo, pa lentèmedyè de lidè repibliken yo, pa dakò ansanm avèk, se li menm ki reprezante lidè repibliken. Men, n ap pale de moderate yo. Gon seri de moderate Democrat, sa vle di yo se demokrat, men yo pa ekstremis, yo pa ale vè lagoch nèt. Sa vle di yo pa kanpe anfas repibliken yo. Ou wè sa m di w la? Yo se de moun k ap chèche consensus. Yo menm yo di tou de sitiyasyon sa yo, yo enpòtan. Ni konsiderasyon demokrat yo fè an bon, ni konsiderasyon repibliken yo fè bon. Men, an konklizyon, e 99 demokrat sa yo, modere demokrat sa yo, sa vle di demokrat ki modere yo, yo o total de 99. Men sa yo di. Genyen kèlke pwen yo ekri Speaker of the House lan, Nancy Pelosi, sou sitiyasyon Child Tax Credit Report la, 4200 dola sa ke nou konnen, non sèlman e mwen menm m ap tann li, nenpòt moun ki gen paran, ki gen timoun ap tann li. Ou wè sa m di w la? Men sa yo ekri, demokrat ki modere sa yo, 99 sa yo ekri avèk Nancy Pelosi. Toudabò, m di nou, yo dakò ansanm avèk toulède, ni apwòch demokrat, ni apwòch repibliken. Ann ale pou nou di. Yo di, premyèman, Child Tax Credit lan, li kapab retire 2 milyon timoun nan povrete. 4200 dola sa kapab retire anpil timoun nan povrete. Dezyèmman, yo di konsa, Child Tax Credit lan, lòske w bay on paran, lòske l rantre 4200 dola sa pou chak timoun rantre nan yon fanmi, li bay paran an on minimòm de fleksibilite tou pou l kapab retounen nan travay. Yo bay eksplikasyon yo nan yon lòt videyo, n ap evantyèlman pataje enfòmasyon sa yo ansanm avè w. Twazyèm pwen ke yo fè konnen, se pran yon ti tan pou subscribe sou chanèl la paske enfòmasyon sa yo, yo enpòtan e yon moun ou renmen pataje l ansanm avè l, moun ki gen timoun, men moun ki pa gen timoun tou paske yo ka fè enfòmasyon pataje. 4200 dola sa, li enpòtan pou nou. E sa k fè fò n al vote. Kèlkeswa stati w, si w pako ka vote, ankouraje yon lòt moun ap vote, al vote, sitou nan kominote ayisyèn nan. Se pa, twazyèm pwen an, se pa sa l ye vre, sa se, m ap ankouraje w pou w kapab kontinye jwenn enfòmasyon sa yo, pou w kapab rete up to date. Twazyèm pwen an, ann ale pou nou di w ke demokrat sa yo ki modere, yo, twazyèm pwen ke yo pwopoze, yo di w konsa, Yo, lajan sa, 4200 dola sa pou chak timoun ke y ap bay la, yo rele sa Child Tax Credit Payment. Si yo bay li, l ap pèmèt a plis paran pou ke yo gen posibilite pou yo fè siksè, pou yo reyisi nan lavi yo. Paske se yon lajan ki garanti. Dan le tan, m raple mwen gen moun ki konn gen 2, 3 timoun, 4 timoun, ki konn ap resevwa plis ke 10 000 dola. 12 000 dola, ainsi de suite. Sa vle di ke se yon bagay ki te konn ede kanmenm. Sa vle di, demokrat yo pral goumen pou sa, y ap goumen pou sa pou le moman, e sitou, Prezidan Biden ap mete aktyèlman la anpil efò, anpil presyon sou demokrat yo, lidè demokrat yo nan chanm reprezantatif la, sitou Nancy Pelosi, pou yo kapab travay du bec et des ongles, jan m te di an, trè dur pou yo wè si yo ka pase sa la, kesyon Child Tax Credit la pou chak paran nan ane pwochèn nan pou yo kapab jwenn lajan sa a, avan ane an fini. L ap mete anpil presyon, l ap travay anpil pou ke sa kapab fèt. Li di nan sa ke, nan deklarasyon li, li di, m ap repete, li di ke se yon bagay ki t ap yon veritab viktwa pou li, yon veritab reyisit pou li, si jamè lwa sa a ta pase, Child Tax Credit Payment lan, li ta bay opòtinite pou plis paran jwenn 4200 dola sa a. Men, kisa nou di? Nou pale de demokrat, nou pale de repibliken, nou pale de modere demokrat yo. Epi nou pale w de rechèch ki fèt, entèlektyèl k ap fè rechèch. Men, kisa nou di nan kesyon moun ki gen pitit? Moun ki gen pitit, se nòmal y ap kontan. Men tou, gon gwo tonton pwoblèm pa rapò ansanm avèk moun ki poko gen pitit yo, oubyen moun ki pa gen pitit yo, yo menm, yo vle rantre tèt yo tou nan game nan pa rapò ansanm avèk yo menm yo di yo peye taks tou, yo ta dwe gen de konsiderasyon patikilyè pa rapò bò kote yo, paske on moun ki fè timoun, gen plizyè opsyon, ou gen dwa vle fè timoun, ou gen dwa pa vle fè timoun, ou gen dwa tou eseye fè timoun, ou pa janm kapab fè timoun. Donk, li ekstrèmeman enpòtan pou yo konsidere yo tou nan lwa sa a, pou ke yo menm tou yo benefisye de taks pa yo, de avantaj taks pa yo. Ou menm ankò yon fwa kontinye subscribe ansanm avèk chanèl lan, envite yon moun ou renmen swiv chanèl lan, epi 4200 dola sa a n ap kenbe w enfòme pou nou kapab di w avan ane an fini, èske w ap jwenn li ane pwochèn si Dye ve, oubyen èske w ap jwenn li nan mitan ane an, rete branche, subscribe pou w kapab jwenn tout, tout, tout videyo ke n ap poste, epi ankò yon fwa, rete branche, n ap kenbe w enfòme, à la prochaine.